Pa bliye abòne pou pa rate pyès videyo. Aktive klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize mete l sou tout. Konsa, chak lè nou lage w ap jwenn li a tan. Wè la, depi Sofoni gen malè ban m kou, m ap tou kite kay la jodi a. Oh, kote Clara gentan fè la? Ou fèk sot ba l kèk kout frèt pou Clara leve l pati? Kote l al la a menm? Wè poutèt sa l fè a, semèn sa m pap lache l yon may. Gade kote nèg la pran yon zam li kite l, kounye a si te gen yon lòt moun t ap antre la, li t ap pran zam nan. Ban m al kot papa m pou m kapab di l sa nèg yo fè a. O, mesye sa k ap pase konsa? Bon papa ou la a, ou kite nèg yo ap fè pwòp mennaj mwen bagay sa a? Mesye pa okipe James tande ak sa l ap di yo, paske se sa m di nou fè a pou n fè. Brèf, mwen mèt kontinye fè travay. Papa, kite m di w yon bagay. Ou konnen trè byen Gloria se mennaj mwen li ye. Ou konnen se yon fi ke m renmen anpil. Pouki w oblije bay lòd pou yo egzekite pwòp mennaj mwen an? M sore pou ou James, paske l gentan two ta. Pa gen le chwa. Sa m di pou fèt la se li k dwe fèt. Bèp la, degaje w pou fè operasyon an pou ka pran kè a. Dòk la, m p ap ba w manti. Depi yon grenn cheve rache nan tèt Gloria la a, m ap touye tout moun ki anndan. Kisa w di a James? Sa vle di, ou prè pou w touye tout moun ki anndan an akoz Gloria? Wi papa, m prè pou m fè tout bagay pou m kapab sove Gloria, paske se yon inosan l ye. Dòk, apa w ap okipe James, degaje w fè operasyon an tande. Dòk la, pa okipe papa m tande. Papa, konsa ou mechan? Konsa ou amize w pou w touye pwòp mennaj mwen an? Konsa ou pran san w pou w touye yon moun ki san defans? M p ap ba w manti papa, se vre, si Gloria mouri jodi a sou pwòp konsyans ou, m ap tire w epi m ap tire tout moun ki anndan an. Kisa James, mwen menm ou di w ap tire a? Wi papa, se mwen menm ki di w sa. Depi yon grenn cheve soti nan tèt Gloria, m ap tire w. Depi Gloria mouri konnen se plizyè lanmò k ap gen la. James, pou mizè m konnen m pase avè w, jounen jodi a ou kanpe anfas mwen w ap lanse de pawòl piman bouk. Ou di w ap tire m poutèt Gloria. Ebyen Gloria sa gen plis valè pase m? Papa, m pa di Gloria gen plis valè pase w non. Men pa bliye lavi se yon kado presye l ye. Ou pa gen dwa pran plezi w pou w ap detwi vi yon moun konsa. Epi tou, ou te dwe gentan mete nan tèt ou ke touye Gloria pa t ap fasil, paske ou konnen Gloria se mennaj mwen l ye. Mesye, tande sa m di nou an, lage Gloria pou mwen. Dòk la, ou mèt ale lakay ou. Epi nou menm mesye, soti deyò. Nou mèt kite mwen menm avèk papa m la a sèlman pou m kapab pale avè l. Blanchette, M annik rive lakay la, men a kisa m al rankontre. Bon, gade w mèvèy. Esplike m byen Clara, jan w fè rankontre avèk moun sa a menm? Lè m rive lakay la, m wè l ap kriye, l ap kouri vin jwenn mwen. M pase l yon demi, lè m gade m wè l tonbe. Di m non Clara, ou pa t kite pyès moun wè w? Non, m pa kite moun wè m non Klochèt. Sa k fè m plis vin pote ba w la, se paske m wè l gen resanblans avè m anpil. M tou di fòk mwen pran l pote ba w pou w kapab wè kiyès li ye. Wè sa k pase la a? Jan m wè moun sa a sanble avè w la, se efè de la maji ki ka transfòme yon moun menm jan avè w nan nivo sa. Ebyen Klochèt, si se yon lòt moun yo transfòme menm jan avè m nan, kiyès ou panse k ka fè travay sa a? Clara, moun ki ka fè transfòmasyon sa a, se yon moun ki gen pouvwa pou aplike maji nwa, se li menm ki kapab fè bagay sa a. Ebyen Klochèt, sanble se Sendy ki kache dèyè travay sa a, paske ou te di m se li menm ki gen pouvwa pou aplike maji nwa a. Wi Clara, se Sendy ki gen pouvwa pou l fè kalte travay sa. Kòm Sendy konnen m mouri, li oblije transfòme yon moun menm jan avè m pou l kapab domine manman m ak papa m. E pa sa Klochèt? Vrèman Clara, sa w di a gen anpil sans. Se sa Sendy fè. Li itilize maji a pou l transfòme yon moun menm jan avè w pou l kapab gen kontwòl moun yo. Ah! Li gen rezon mete ak mwen sou li a. Si se konsa Sendy aji, se ke Sendy se yon kriminèl ki konnen sa l ap fè a byen. Li ranplase w pa yon lòt moun pou l kapab fè plan l yo pase pi rapid. Ebyen Klochèt, kisa n ap fè pou n kapab devye plan Sendy yo? Clara, pou nou ta rive devye plan Sendy yo, li mande fòk ou ta retounen al lakay ou a byen rapid. Mezanmi Klochèt, sa w di a enposib anpil wi, paske Sendy rekonèt mwen trè byen. Èske w panse li p ap dekouvri m? Clara, se pa yon bagay k ap fasil menm non pou fèt, paske jan Sendy transfòme moun sa a menm jan avè w la, pa gen diferans ant ou menm avè l. Ebyen, sa m dwe fè nan ka sa a Klochèt? Mwen di w sa deja Clara, w ap retounen lakay ou a byen rapid. Fwa sa a, w ap kite tout moun yo wè w nèt, men akondisyon, w ap dezabiye moun sa a pou w pran rad yo ki sou li a pou w mete sou w. Ah, oke Klochèt, m konprann sa w di a. Di m non Clara, èske w te ba l gwo kò? Paske m wè depi lè l vini an, menm souke l poko souke kò l. M pa t ba l twò gwo kou non Klochèt, m sèlman frape l epi l tonbe. Ebyen Clara, al mare l anndan nan gwo poto a, pa bliye retire rad ki sou li a. Sèlman Clara, lè w fin retire rad ki sou li a, piga w mare l toutouni, w ap bouche pati entim yo avèk kèk fèy bwa. Oke Klochèt. Papa, pa gen lechwa non. Dayè, ou fè yon bagay avèk emosyon. Ou pa t dwe kenbe Gloria an otaj pou te ka pran kè l. Ou pa t dwe fè yon bagay konsa, menm pou jwèt. Se pa fòt mwen non James, lè m fè sa m pa konnen anyen menm menm nan, pou m byen di w, rezon ki pouse m aji konsa a, se paske m wè depi lè Gloria konn bagay yo, Mia pa janm pil la ankò, sa vle di m panse se li menm ki te esplike Mia ki fè Mia pa t janm vin la ankò. Epoutan mesye Max m pa konn anyen de bagay sa a non mwen menm. Depi lè nou te fin di m bagay yo, m poko janm rele yon moun non pou m pale de bagay la. Paske m sonje nou te di m piga m pale sa avèk pyès moun. Ou tande papa, sa vle di Gloria pa konnen anyen. Se ou menm ki te doute. Poutan, Gloria pa di pyès moun anyen. Se pa fòt mwen James. An reyalite m te dwe pale avè w. E m te dwe pale avè w pou m te kapab konnen kisa pou m fè. Papa, an reyalite, lè w aji san w pa mande konsèy, ou tankou yon machin ki san fren wi. Antouka Gloria, kòm sa k fèt la deja fèt, mwen mande w anpil eskiz pou sa. Se paske m te konprann ou mal ki fè m te aji konsa, se pa fòt mwen. Mwen sezi anpil wi mesye Max, paske m pa t janm panse ou te ka fè m yon bagay konsa. Gloria, kòm papa m mande w padon, mwen byen kontan dèske l mande w eskiz pou sa k pase a. Kòm erè se domèn lòm li ye, m panse w ap konprann sa. Pa gen pwoblèm non James, men pa bliye, mak sa ki nan fwon m nan si yon moun mande kote m pran l, m pa konnen kisa m pral di l. M konprann sa w di a Gloria. Ou ka toujou di moun nan se yon kote tèt ou frape, apre sa anyen ankò. Dayè ou se granmoun, moun nan pa ka nwi w non. Tanpri Gloria, fè kòmsi pa t gen anyen mal ki te pase antre nou. Sa papa m di a enpòtan anpil wi Gloria. Piga w di moun anyen non sou sa k pase a. Pa gen pwoblèm non James, m ap jere tout bagay e m pwomèt nou m p ap di pyès moun anyen. Ok, pa gen pwoblèm Gloria. Sèl sa ki ban m pwoblèm, se paske mesye Max te konprann mwen mal pou yon bagay ke m pa menm konnen m fè. Se vre wi papa, ou pa t dwe aji konsa non, paske moun w ap plede bay kòb yo ou konnen l trè byen. Se bèbèt k ap plede manje kòb ou pou granmesi. Se sou do pye l pou w ale, pou w kapab fè l kale w kòb ou yo. Se vre James, sa w di a enpòtan anpil. Fòk m ale sou do pye bèbèt pou l kale m kòb mwen yo. Epi, si l gen malè pa ban m Mia tou, m ap mete l deyò nan kay la. Ok papa, degaje w pou w ale. Mwen menm m ap kouri mennen Gloria ale lakay li. Ok, pa gen pwoblèm James. Clara, men m pase loup la sou li la, daprè analiz ke m fè, selil yo pa selil timoun. Selil yo se selil granmoun. Sa vle di, se yon granmoun yo transfòme an timoun nan. Clara, èske w konn kiyès Sendy transfòme a? M pa konn kiyès non, Klochèt. Ebyen, lè l reveye m ap poze l kesyon pou m kapab konn kiyès li ye. Se sa pou w fè wi, Klochèt. Paske m bezwen konn kiyès li ye. Epi tou Klochèt, m bliye di w sa, pandan m t ap retire rad la sou li a m te jwenn yon telefòn wi. Ebyen, depi w jwenn yon telefòn nan rad la, gendwa se pou li telefòn lan ye. Men je l kale wi Klochèt. Kounye a, m pral poze l kesyon pou m kapab konn kiyès li ye. Ki kote m ye la? Ou pa bezwen konnen ki kote w ye non. Okontrè, mwen menm m vle konnen kiyès ou ye. M pa konn sa w ap vin di m la a non. Nou p ap fè w anyen ki mal non. Ou mèt di m kiyès ou ye. Paske gendwa sa k fèt la se pa ak tout volonte w aksepte fè l. Mwen menm, m pa bezwen konn anyen nan sa w ap di m nan la. Wow, Clara, ou fè m sezi wi. Sa k ap pase w konsa? Apa w manke kloure tèt fi a nan poto a? Non, Klochèt, se sa pou m fè. Paske m ap poze l kesyon, m wè l ap fè rebèl. Se sa k fè m t ap kloure tèt li avèk wòch la. Ou konnen se lòm li ye Clara, se konsa l ap toujou aji. M kwè m di w fòk ou pa kite kòlè l pouse w poze vye aksyon. M sitèlman pa renmen jan l ap pale avè w la Klochèt. Franchman, lè m tire rach la m pa konnen non. Ok Clara, pa gen pwoblèm. Kounye a ou mèt poze w pou m kapab poze l kesyon. Kiyès ou ye madanm? Mwen p ap ba nou manti, m se Suzanne. Men li wi. Ou kwè depi lè m manke ba l kout rach la ou pa wè l reponn nou byen fasil kounye a? Poze w non Clara. Ban m yon ti chans non pou m ka pale avèk fi a. Di m non madanm, kiyès ki transfòme w menm jan avèk Clara a? Sendy ki fè m sa. Pou ki rezon menm Sendy chwazi transfòme w la? Sendy te chwazi transfòme m menm jan avèk Clara nan lide pou m te kapab al ranpli yon misyon pou li. Oh, se gwo koze! Ebyen, ki misyon li ye la menm? Sendy te fè m konnen li te tire bo Clara a deja. Li di m konsa l ap fè m transfòme an Clara pou m kapab fè yon fason pou l ka marye avèk Dormy. Oh wow! Sendy sa frajil anpil mesye. Men ou menm ou pa t byen aksepte avè l, paske bagay sa gen lanmò ladan l. Si m pa t aksepte avèk Sendy, li te ka touye m pou granmesi wi. Paske l te fè m konnen depi m pa vle ranpli misyon an, li t ap tire m. Ok, m konprann sa w di a. Clara, èske w tande tout sa l di yo? M tande wi Klochèt. Wè la Clara, sa vle di dam sa se yon inosan l ye. Se Sendy ki gwo kriminèl la, se li menm ki kache dèyè tout bagay sa yo. Ebyen sa w ap fè, al mete rad ki te sou li a sou w pou w kapab ale lakay ou. Wey Klochèt, m panse papa ap voye m ale kounya wi. Non, fòk ou ale Clara. Fòk ou ale kounya. Paske Sendy fè plan l yo pwofesyonèl anpil. Se ke si tout fwa w ale, w ap kapab kontwole tout plan Sendy yo nèt nèt. Ah ok Klochèt, pa gen pwoblèm. Men, ban m di w, si tout fwa m ale lakay la, manman m ka bat mwen wi. Oh, Clara, sa k fè w di manman w ap bat ou a? Sa k fè m di w sa Klochèt, se paske lè m te rive lakay la, m jwenn manman m pase l de twa kout frèt, epi li kouri. Kounya la, ou pa panse lè m rive lakay la, manman m ka bat mwen nan plas li? Oh, sa w di a enpòtan wi Clara. Ebyen men sa pou w fè. Degaje w chache yon moun bò lakay ou a ki pou mennen w ale kot manman w nan pou l pa bat ou. Dat m pa ale bò lakay la Klochèt, m pa kwè m ap jwenn youn non mwen menm. Ebyen, degaje w Clara pou w byen jwe, pou Sendy pa dekouvri si se ou menm. Epi ou menm Suzanne w ap rete la toujou an atandan pou m kapab ba ou yon pòsyon maji pou m ka fè w retounen nan nòmal. Ok Klochèt, pa gen pwoblèm. Ebyen, kite m al mete rad la sou mwen pou m ka ale. Ok Clara, pa gen pwoblèm, degaje w pou w prese ale. Sendy, kote w te ye la a menm? Ah, m te pi ba. Se vre Sendy, tèt chaje. Ou pa konnen sa Clara fè m la a? Sa Clara gen nan kò l? Sa l fè w la a? Sendy, ou pa konnen Clara leve l al pran manje pote bay yon zanmi m. Li fè moun nan konnen se mwen menm ki te voye manje a ba li? Bagay sa dwòl anpil wi. Si Clara ta fè sa konnen l mechan anpil. Yon peyi pa menm bon non. Sa ka rive moun nan te gen dwa manje kèk manje ki anpwazone, sa ou tande a la a, yo te ka di se mwen menm ki te voye touye l wi Sendy. Ou pa bezwen di anyen non Sofoni, Clara pa t gen dwa fè sa. Di m non, Sendy, mwen bèt nou nan lari a, je pa tonbe sou Clara pou mwen? M pa rankontre avè l Sofoni. Tèt chaje wi Sendy. M annik fin pase Clara de twa kout frèt, pwen pwen. Clara kouri wi. M pa wè kote l fè, m pa konn si l monte ni si l desann. Ebyen Sofoni, ou bat li twòp, se ou menm k ap fè l pati kite kay la. A, Clara dezòd twòp Sendy. Fòk mwen te kale l pou m te kapab korije l. E pa baton ki korije timoun. Se ou menm ki pou pale avè l. Ok Sendy, pa gen pwoblèm non, ann kite sa. Dakò. James, mwen di w anpil mèsi wi pou sa w fè pou mwen jodi a. Gloria, se nòmal wi pou m pran defans ou lè w an danje. Se nòmal pou m itilize yon karaktè lyon pou m kapab defann ou kont tout atak elmi an. Aksyon ki pase jodi a pwouve m yon lòt fwa nan ki nivo ou renmen m. Sa pwouve m nan ki nivo alyans ou menm avè m asire. Gloria, se mennaj mwen ou ye. Se yon obligasyon pou m sakrifye vi m pou m defann ou. James, ou fè m sezi wi. M pa t janm panse si w te yon gason ki brav nan nivo sa. Gloria, sensèman, m pa t ap janm pran bagay sa nan men papa m. Si l te gen malè fè doktè a blese w sèlman, m t ap tire l sou plas. Waw, tèt chaje. M pa t panse w te renmen m nan nivo sa. Se nòmal pou m renmen w Gloria, paske w merite sa, e w fè anpil sakrifis pou mwen. Mwen byen kontan ou konnen sa James, sa pwouve m yon lòt fwa pou m renouvle lanmou m avè w. Ou merite plis ke sa Gloria. Nan nenpòt sikonstans, mwen prè pou m bay vi m pou ou. E w se yon moun ke m p ap janm abandone. Sa k fè w di sa? Paske w se yon fanm ki gen anpil sekrè. Ok, m konprann sa w di a James. Gloria, piga w di pyès moun anyen sou sa k pase a non. James, ou pa bezwen pè non. Jan m te kòmanse fè sekrè pou ou a, m ap toujou kontinye fè sekrè. Ou pa bezwen enkyete w cheri, m ap toujou pwoteje w nan moman difisil yo. Ok, dakò James. Mesye Max, m t ap fè yon fason pou m te kouri al kote w wi la. Ou serye avèk sa w di a Bèbèt? Wi Max, sa m di w la se sa wi. Ben, dat w ap ban m pawòl Bèbèt, kounye a sa w ap di m konsa la? Ah, m p ap ba w manti mesye Max. Tout bagay gen lè yo pou yo fèt tande. Sa vle di m gentan regle bagay yo pou ou deja. Wè Bèbèt, fini m fini la, m pa fin nan pale anpil avè w la menm. M konprann ou mesye Max, men m p ap ba w manti. Ou pa bezwen enkyete w paske m gentan regle tout bagay. Ebyen Bèbèt, si w te gentan regle tout bagay, ou t ap fè pitit ou a gentan al jwenn mwen lakay la. Mesye Max, sa k fè w wè li pa janm al kote w la? Se paske li gen yon gwo pwoblèm la. Mwen kontre mwen di l konsa ki pwoblèm li genyen an. Li te chwazi esplike m pwoblèm nan, lè m wè sa m di l m ap vin kote w pou m ka di w sa. Ebyen Bèbèt, ou konn peyi Ayiti a, depi w ap viv ladan l, ou pa ka pa gen pwoblèm. Se priye pou w priye wi pou Miya vwayaje a, epi l ap voye ti kòb ou ba w lip lit. Mwen di l sa deja wi mesye Max, paske m bezwen gen yon moun ki pou voye ti ameriken m ban m lip lit. Epoutan, Bèbèt, James se kriye l ap plede kriye wi, akoz li pa ka jwenn Mia. Paske James renmen pitit fi w la anpil. Waw! Tèt chaje mesye Max. Nou gen rezon pa janm wè James vin la a? Ebyen, li pa bezwen pè, paske nan jou yo la li pral konsole. Tèt chaje wi la Bèbèt. Lè Mia te fin esplike m pwoblèm lan, mwen di l pou l bay sa vag, pou l degaje li vwayaje a lè l rive Etazini, l ap jwenn kòb pou l kapab rezoud li. Li di m non, fòk pwoblèm nan rezoud anvan l ale. Sa w di m la Bèbèt? Sa w tande a mesye Max. Mwen menm lè l te di m bagay sa a, m te santi kè m ale nèt wi. Men li di m konsa, depi pwoblèm nan rezoud, l ap vwayaje a. Ebyen, ki jan de pwoblèm Mia gen la? Monchè, mesye Max, m p ap ba w manti. Se yon 60 000 goud Mia gen bizwen la. Sa w di m la Bèbèt, ou mande m kòb ankò? Mwen te di Mia sa wi mesye Max. Men li di m depi l jwenn kòb la pou l rezoud pwoblèm nan, l ap tou vwayaje a. Epi, kòm li di w depi l jwenn kòb la l ap vwayaje a, m ap oblije bay 100 000 goud. Ebyen, pa gen pwoblèm non mesye Max, li t ap bon anpil si toutfwa w te ba l kòb sa a. M p ap ba w manti Bèbèt, ou se yon moun ki gen chans anpil wi. Sa k fè sa mesye Max? Antouka, ann bay vag tande Bèbèt, kòm mwen p ap mache avèk kòb la la a, m ap ale lakay la pou m kapab pote kòb la pou Mia. Ok, m ap tann ou. Mia! Mia! Men mwen wi manman. Well, m panse ou t ap dòmi wi Mia. Non manman, m pa t ap dòmi non, m te chita nan chanm mwen an. Mwen mande Max kòb la pou ou wi Mia. E vre manman ou te wè Max? Max te fèk ap pale avè m la wi Mia, talè a la l deplase. Tèt chaje wi manman, sa mesye Max di w menm, èske l ap aksepte pou l ban m kòb la? Wi Mia, li di m l ap bay kòb la wi, men a kondisyon w ap tou vwayaje a. Wi manman, m ap tou vwayaje a. Men, e kesyon Didi a, kiyès k ap fè demach yo pou mwen? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non, Mia. M ap kanpe sou de pye m pou m fè tout demach yo pou ou. Ebyen, pa gen pwoblèm non manman. Si se konsa ou di, sèke dosye Didi a deja asire. M prè pou mari a, paske m konnen w ap jere dosye Didi a pou mwen nòmal. Non, ou pa bezwen pè Mia, si se pou sa, ou mèt konte sou. Oh, Clara, apèl pase sou mwen ou pa ka rele m kounya a? Hey, se pa fòt mwen non tonton. M pa t wè si w te la a non. Mary, ou pa t ap janm wè m. Kounye a ou fin demwazèl. Si se lontan ou t ap kouri vin anbrase m. M pa t wè w vre non tonton. Bon, a kisa y ap panse konsa Clara ki fè w di w pa t wè m nan? Depi talè a manman m t ap plede bat mwen. M te kouri. Kounye a m ap reflechi akoz m pa konnen kiyès k ap mennen m lakay la pou manman m pa bat mwen ankò. Ah, Clara, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa mache. Bondye fè ou rankontre avè m, m ap mennen w ale lakay la pou manman w pa bat ou. Si w te fè sa pou mwen tonton, m t ap kontan anpil. Ah, ok, pa gen pwoblèm Clara. Vin moute machin nan pou n ka ale. Cheri, sa gen? M pa gen anyen non Nèlande. Men ou te di lè w sot kay Magali a, ou t ap manje. Epi m wè w vini la ou pa fè lè manje a, ou di m ou pa gen anyen. Ah, m pa twò byen non Nèlande. Ebyen, di m sa w genyen Fodlen. Yon vant fè mal m gen la wi Nèlande. Humm, kòman w gen vant fè mal la Fodlen? Ah, m pa ka di w sa k koz vant mwen ap fè m mal la. Ebyen, si vant ou ap fè w mal, konnen se gaz ki anpare w Fodlen. Tèt chaje Nèlande. Se pa tèt chaje non Fodlen. Dayè m te di w tann manje a avan w te pati. Ou pa t vle tann li, se pa mwen menm non. Ebyen Nèlande, se yon ti te pou ta kouri fè pou mwen la wi. Oh, Fodlen, sa w ap di m la? Ou konnen se medsen fèy m ye? Bon w ap mache bay moun remèd epi w pa medsen fèy? Oh, kiyès ki di w m ap mache bay moun remèd fèy la? Nan lari a m tande pawòl la. M konnen w trè byen wi Fodlen. Ou toujou ap pran pòz jounalis ou, w ap chèche pawòl nan bouch mwen. Depi lè m te wè w antre w ap fè estil la, m te gentan konnen se sa ou te bezwen di m wi. Nèlande, pou m anndan kay la avè w la a, ou gwo medsen fèy m pa konnen. Ale wè la, ou ka nan vole gwo lougawou la a sou mwen la a wi. Humm, sa Fodlen ap di konsa? Kòman m ka nan vole lougawou a? Antouka, si m te lougawou se ou menm m t ap premye bwè. Menm si w te lougawou ou pa t ap ka bwè m, paske san m gate deja. Mwen menm, se moun ki di w m ap mache bay moun remèd la m ta renmen konnen. Paske w wè m pa pale a, ou panse m pa konnen tout sa k ap pase? Cheri, ou pa bezwen pale anpil tande. Pale anpil la, li p ap bon pou nou. Paske si vwazinaj yo tande ou nan kont avè m pou yon ti bagay ki p ap itil nou anyen, se yon wont l ap ye pou nou wi. Manje pa enterese m la ankò Nèlande. Ok, pa gen pwoblèm non Fodlen. Si w te vle manje, dayè m pa nan chouchoute w pou w manje non paske w pa ti bebe. Si w te vle Nèlande, dayè bagay w ap fè yo la m p ap pran yo nan men w. Dlo yo k ap pi piti Fodlen. Gloria zanmi m, kòman w ye menm? Mwen byen wi Mia. Gloria, konsa ou lage nou? Menm vini ou pa janm vin la ankò. M te vin la tou dènyèman wi bèbèt. Ou genlè pa t la. Se vre wi manman, lè Gloria te vin la a, ou pa t la non. Lè sa a yo t al bò kote avoka a. Vrèman vre jou sa a m pa t la. Oh, Mia, sa Gloria gen nan fwon la a? Apa l gen yon mak? Wi, Gloria, apa l gen yon mak vre? M pa t remake sa non. Di m non sa l gen la a? M pa gen anyen non Mia. Mezanmi Gloria, jan bagay sa fè plak nan fon tèt ou la a, epi w di w pa gen anyen, ou kwè se kèk nèg wi ki sot bat li la, li p ap pale? Se pa anyen m genyen non bèbèt. Pandan m lakay la konsa, pye m glise sou seramik la. Pandan m ap goumen pou m pare so a, fò m al frape nan fè fòje a wi. Tèt chaje wi Gloria. Monchè, Max sa defigire w wi. An palan de sa, kilè w ap montre m mennaj ou a? Nou pa bezwen pè non. Lè jou a rive m ap montre nou l byen fasil. Gloria, fòk ou pa pran bagay sa a la lejète non. Paske mak sa ki nan figi w la, li ka ba w enfeksyon. Fò w al lopital pou l pa ba w enfeksyon danje, paske w pa konnen kisa k ka rive. Ou pa bezwen enkyete w non bèbèt, m ap jere tout bagay. Ebyen, pa gen pwoblèm non Gloria. Degaje w pou w ale, paske m sispèk ou pa twò byen. Kòmsi w te konnen bèbèt. Vrèman vre, m pa twò byen non. M santi tèt mwen yon ti jan ap fè m mal la. Degaje w pou w ka al repoze Gloria. Pa gen pwoblèm Mia. Ebyen bèbèt, m ale wi. Ok Gloria, pa gen pwoblèm. Ah Clara, fè yon fason kanpe devan pòt la rele manman w pou mwen, paske m p ap antre nan lakou sa ankò. Te gen yon bagay ki te rive m bò isit la, m fè kwa m p ap antre bò isit la ankò menm. Ok tonton, pa gen pwoblèm. Bon, tonton, sa k fè w di w p ap antre isi a ankò? Manman m ki fè w yon bagay? Oubyen papa m ki fè w yon bagay? Di m non! Ah Clara, m pa ka di w anyen de sa k pase a. Manman! Manman! Tankou w menm Clara, ou pa rete bò isit la ankò? Ou al kanpe deyò w ap rele m? Manman se pa mwen non. Se tonton m mwen k ap rele w deyò a. Bon, achiv deyò a Clara. Di l pou l antre non. Li p ap antre non manman. Li di pou w soti vin jwenn li pito paske l prese. Well, Achille, kòman w ye frè m? Mwen la wi Sanfoun, epi w, kòman sa ye menm? Okontrè menm pase m pa t ap pase la. Se pou Clara wi ki fè m vin la. Mwen menm, m pa nan sèk Clara menm non, Achille. Paske m sèlman pase Clara yon ti kout frèt, li leve l pati. Bondye fè se pa lòt kote l ale, se mwen menm li kouri al dèyè ki pou mennen l vini. Men m pa ta renmen pou ba l kou ankò Soufoun. Antouka, kòm se tonton l ou ye, wi madanm piga m ba l kou a, mwen p ap fè l anyen ankò. Sèlman gen de bagay m p ap pran yo nan men Clara. Clara, antre non. Manman p ap bat ou ankò tande. Ok tonton mèsi anpil. Manman, depi jodi a m mande w padon. M pwomèt ou ke m p ap janm fè w fache ankò e m p ap janm fè w bagay pou w bat mwen ankò. Ou tande manman? Pa gen pwoblèm pitit fi m cheri. Wè depi w chanje, m p ap janm bat ou. Depi w mache sou 13 ou pa pile 14 ou, pa gen moun k ap leve men sou ou. Haa, wè Clara se yon bon timoun li ye, wè l konsyan l fè erè l mande w padon pou sa l fè a, tanpri Sofroni, pa bat li pou mwen ankò tande, ou mèt fè pitit la gras sa a pou mwen. Tèt chaje wi Ashley. Men m te di w Clara se pitit mwen li ye. Se yon timoun ki te trè dou wi. Rete mwen te annik wè Clara deprave. Clara ap fè dezòd, Clara pa respekte moun, antouka, depi l chanje m ap chanje avè l tou. Tèt chaje. Ebyen Sofroni m pa rete non, paske ou konnen m pral travay. Pa gen pwoblèm non Achille. Mèsi anpil wi pou sa w fè a. N ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò Sofroni. Oh, sa k fè tonton m di l p ap antre isi a ankò a? Si se pa manman m ki fè l yon bagay, si se pa papa m ki fè l yon bagay, li posib, gendwa se Sendy ki fè l yon bagay mal. Ebyen kòm m nan kay la kounya a, m ap jere tout bagay.